Lè nanm ou nan boutèy, ou s on esklav, ou sou on dominasyon. Nanm pèp la nan boutèy. Ou pa gen pouvwa ankò lè nanm ou nan boutèy, e nou pral pale de nanm lan osi, paske li fè pati de kò a, e l ap viv anndan kò a, nou pral pale de nanm lan, e nou genyen Boukman, e avèk Banabe, nou konnen ki se yon ansyen, ansyen, ansyen gwoup, e ki toujou kenbe e liy lan, e rasin nan, paske fòk nou tounen e nan rasin nou. Men nou genyen e Azò ke nou pèdi, yon gwo tonton towo nan tradisyon vodou ayisyen an, e ki te jwe rasin menm. Paske nèg Banabe yo pa jwe rasin, e larezon yo mete enstriman ki anplifye. E men Azò, Wawa, e mesye sa yo, yo menm yo jwe rasin nan menm. Nanm nou nan boutèy, nanm nou nan boutèy avèk Boukman nan Mèt Kalfou Janbe Malè. Sosyete an nou rasanble, n ap salouwe, n ap jete dlo, moun Dètou Labòt, nou salouwe, nou jete dlo, moun Gatwo, oubyen ak moun k ap koute nou Lafrans. E Prezidan Marie-Anne Jean Baptiste ki fè nou sin, nou salouwe, nou jete dlo, Boston ki deja fè nou sin, Sè Mirèy, tou sa, y ap fè nou sin. Nou gen 36 92 62 04, e pou nou kapab konekte avèk WhatsApp la, pou nou fè nou sin, moun ki Gwadloup, Giyàn, Senmaten, Matinik, lafanmi, sosyete an nou rasanble, an nou rasanble, se yon emisyon n ap toujou jwenn nan sou radyo Kiss FM chak samdi, sòti 4 è pou rive 6 è avèk Mèt Kalfou Jean Malè. Nou ankò, nou t ap pale de kò yo, e nou wè e kat kò, e nou wè kò astral la, ki travay ke li menm li fè, e anndan nou, nou wè le corps sentimental, e se li menm ki fè nou renmen, e se li menm ki fè nou damou, se li menm ki ba nou espri de pataj. E si ou pa gen espri de pataj, ou pa gen espri de renmen, enben, kò santimantal sa li menm, ki fè w sansib la, li mouri lakay ou. E kò santimantal sa, li ta sipoze manifeste anpil lakay ougan ak manbo yo. Paske, yon wòl yon oungan, yon manbo, se bay lavi. Bay lavi ak tchovi yo. Sila yo ki malad, ki frape pa bòkò, ou menm ou se yon oungan, e ou sipoze ba l lavi. Se wòl sa ke yon oungan, yon manbo li menm li jwe, fòk kò santimantal ou ta manifeste anpil anndan ou, pou ta gen espri de pataj, espri de gerizon pou kapab geri moun yo, pou ka gen yon lanmou de pataj. Nou wè kò santimantal la ki travay ke li fè anndan nou, nou wè le kò astral ankò ki travay ke li fè, nou wè le kò espirityèl. E le kò espirityèl, lè w pral pale yon òm espirityèl avèk yon fanm espirityèl, ou vle mache vè la limyè, ebyen kò sa a ou sipoze travay li, kò espirityèl la. Lè kò espirityèl la byen travay, ou vin gon sajès lakay ou. E ou gon kontak espirityèl ke ou fè avèk mond envizib la. Paske ou vin konekte avèk latè, ou vin konekte avèk dife a, ou vin konekte avèk lè a, ou vin konekte avèk dlo a. Paske le kò espirityèl gon travay ke l fè. Paske ou toujou sou meditasyon. E si kò espirityèl ou mouri, ou pa ka yon fanm espirityèl, ou pa ka yon òm espirityèl. Se rezon sa, kò fizik la li gen anpil enpòtans pou nou. Matyè sa a ke n ap gade a, gon fason pou kò w, kò fizik ou ye, gon fason pou w abiye, gon fason ke w abiye, espri pozitif la pa ka desann sou ou. Gen yon sin ke ou fè sou kò w, se sèl fòs negatif ke l ka rayi. Yon tatou, pa egzanp, yon grèf ke ou mete sou kò w, yon stil ou ka fè nan tèt ou, yon chema ou konn wè anpil gran jwè ap fè, epi ou menm ou pa konnen w al fè l, Rihanna fè yon koup, ou pa konnen ki enpòtans li, w al fè l, ebyen li gen yon efè ke li fè ni sou kò fizik la e ni sou kò espirityèl la. Paske ou pa fè anyen pou anyen. Tout bagay ke ou fè sou kò w, li gen yon rezon byen detèmine. E li ka rale yon enèji negativ, li ka rale yon enèji pozitiv. Li pral depan de sa ke ou fè a. Pa janm fè yon bagay sou kò fizik ou pou w pa konnen enpòtans li, pou w pa konnen sa l sinifi. Mete yon grèf nan tèt ou. Gen de jan, gen de lwa. ki p ap vini sou ou. Pa egzanp, w ap pran yon Èzili Dantò. Èzili Dantò p ap manifeste nan tèt yon fanm ki gen grèf, ki gen alonj. Paske li vle jwenn kò a pwòp. Li vle jwenn kò a natirèl. Yon fanm k ap mete pèmanant, premyèman, li gen yon efè ke li fè nan sèvo w e li fè nan zye w osi. Kò nou gen anpil enpòtans, gen anpil valè. Se sa k fè nou gen yon fason pou nou kenbe kò nou. Paske kò fizik sa a, li gen yon pakèt kò k ap viv anndan l. Kò espirityèl la ap viv anndan l. Lespri ki chita nan mitan tèt ou. Se sa k fè gen bagay ke ou pa ka mete sou tèt ou. Gen stil ke ou pa ka fè nan tèt ou. Senkyèm eleman an se la l chita. Se la lwa Danbala Wèdo a, tèt Danbala a, tèt koulèv la chita e ke koulèv la, l al fini nan senti w. Se nan kolonn vètebral ou, sòti nan senti a pou rive nan tèt la, nan mitan tèt la, se la koulèv la plase. Koulèv la ki sinifi Dye, konesans, Dye limyè a, lwa limyè a ki se Maitre Danbala Wèdo, Ayida Wèdo. Lè nou di Danbala Wèdo, Maitre Danbala Wèdo, nou wè jan maskilen an. Lè nou di Ayida Wèdo, nou wè jan feminen an. E se sin sa ke nou wè nan lopital. Lè nou parèt lopital, nou wè yon kwa genyen de koulèv, yonn agoch, yonn adwat, ki se lekilib de lavi. Lavi e lamò. Ou ka antre lopital la, ou gen dwa jwenn vi a, vi a kontinye. Konsa ou gen dwa mouri osi. Le bien et le mal. Maitre Danbala Wèdo ki jwe yon wòl enpòtan nan kò nou, se sa k fè lè n ap fè meditasyon, nou gon fason ke pou nou chita. Pou enèji yo ka devlope lakay nou. Yon manbo gon fason pou l abiye. Yon manbo pral antre nan yon seremoni, li pral fè yon seremoni lwa. Ou wè fo zong, ou wè grèf, ou wè plim je, ou wè fa. Gon fason ke ou met kò w, gen de lwa k p ap vini manbo. Paske fòk ou respekte seremoni an. Ou sipoze parèt natirèl devan lwa yo, vodou djowou yo. Kò nou gen anpil valè. Lè w se manbo, gen de nèg ou pa antre an kontak ansanm avè l. Paske l ka fè efè sou kò fizik ou, li ka fè efè sou kò espirityèl ou. De menm osi pou yon oungan. Paske ou se yon sèvitè, ou se yon sèvant. Ou se yon moun k ap mache avèk flanbo a Tibon Legba. Gen yon fason ke pou w ye. Ou gen yon koneksyon avèk nati a. Lè w resevwa limyè a, e se ou menm ki gen flanbo a Tibon Legba a nan men w, ou gen yon fason pou w ye. Pou pitit, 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 pitit yo k ap vin dèyè a pou yo ka swiv ou. Sosyete an nou rasanble, fòk nou rasanble jodi a pou nou sove kilti sa a, pou nou konn tèt nou e pou nou konn kiyès ke nou ye. Lè w konn tèt ou, ou kapab defann tèt ou. Lè w konn tèt ou, w ap wè kisa pou fè ki bon e kisa pou fè ki pa bon, paske w konn tèt ou. E depi w konnen tèt pa w, w ap kapab konekte avèk yon pwochen ki bò kote w. An nou mete nou an kominikasyon avèk lwa yo, avèk kilti nou. Yon cheve ki nan tèt nou, li gen anpil enpòtans. M pral ba nou rezon an, poukisa lè y ap dezame timoun yo lontan, paran an pran yon ti ponyen cheve devan, li pran yon ti ponyen dèyè, li pran yon ti ponyen bò zòrèy, nan chak bò zòrèy yo. Lè y ap dezame timoun nan. Plim ke nou gen anba bra nou yo, yo gen anpil enpòtans. Rezon an, lè gran paran ap dezame timoun yo, yo pran ti kal nan chak. Pa gen anyen ki sou kò nou ki pa gen valè, ki pa gen plas li. Se sa k fè Kreyatè a ba nou l. Nou sipoze respekte sa ke nou jwenn sou kò nou. M ap di nou byen, jodi a pou nou sove tèt nou, fòk nou konn tèt nou. Jodi a, pou nou frape kowonaviris la, fòk nou konn tèt nou dabò. Maitre Kalfou, janbe malè, m ap tounen. Ki konn chimen an, ki va di nou ki kote nou prale? Ki moun ki gen flanbo a Ti Bon Legba a? Paske li di pa la limyè, nous verrons la lumière. Ki moun ki pral mennen nou sou chimen an paske nou pèdi chimen an? Nou pèdi chimen an, vodouyizan yo. Nou pèdi chimen an. Kiyès ki pral mennen nou sou chimen sa a? 36 92 62 04, sa se WhatsApp la pou tout moun aletranje yo, lòt bò dlo yo, nan mòd granmoun yo, lòt bò dlo, ki ta vle patisipe ansanm avèk nou nan emisyon an, paske nou gen anpil moun k ap koute nou Lafrans, nou gen Manbo Aki Mamine ki fè nou sin sou WhatsApp la, nou genyen Prezidant Marie Jean Jean Baptiste depi Lafrans ki fè nou sin, e Gwadloup, Giyàn se maten, anpil moun ap fè nou sin sou WhatsApp. E nimewo WhatsApp la se 36 92 62 04. E ou menm ki ta vle patisipe ansanm avèk nou nan emisyon an ki laba, e nou kite, ou kapab ba nou apèl WhatsApp la, epi n ap patisipe ansanm. E ou menm ki Ayiti, k ap koute nou, ou kapab rele nou sou 32 68 41 24. 32 68 41 24, e pou pase mo pa ou, paske se fwon nou ke n ap fwote ansanm pou limyè a blayi. Pandan n ap fwote fwon nou ansanm, limyè a li menm l ap blayi. 32 68 41 24. Ou menm ki ta renmen patisipe ansanm avèk nou nan emisyon an, ou ta renmen fwote fwon w ansanm avèk Maitre Kalfou Janbe Malè, liy nan li la pou rele. Ou menm ki laba, ou kapab konekte ansanm avèk nou sou WhatsApp 36 92 62 04, e pou nou fwote fwon nou ansanm, e pou nou ka pataje sa ke nou genyen. Paske jounen jodi a, sa k fè kowona viris la ap frape nou konsa, n ap tonbe, se paske kò nou fèb. Ayayay. Paske nou fèb. Paske nou plis travay sou materyalis la ke espirityèl la. Men di moman ke w ap detache w de espirityalite, ebyen w ap atache w avèk materyalis, ou pi fasil pou tonbe. Ou pi fasil pou tonbe. A jou fon ti kanpe. Gran reyinyon ki konn fèt pou planifye lagè, pou planifye pou al touye frè ak sè nou yo ki Lafrik, reyinyon sa yo fon kanpe. Ki konn ap fèt pou al planifye manifestasyon, al boule kawotchou, al kraze frè ak sè nou yo, yo fon kanpe. Paske gen yon viris nan mond lan ki di an nou fon ti kanpe. Èske se kreyatè a k ap frape, se nati a k ap frape lòm, oubyen se lòm k ap frape lòm? Oubyen se lòm ki te anvi frape lòm epi nati a pran kontwòl la? Ou menm ki se vodouyizan, ou menm ki gen flanbo Atibon Legba, ou menm ki gen. Nan moman kowonaviris la, yon manbo, yon ougan pa sipoze abandone. Paske ou konn fèy. Ou konn tout fèy nan bwa. Ou konn maladi. Yep. E nou gon bagay devan nou la ki se kowonaviris, kote pèp la, jiska jounen jodi a, li pa kwè ki genyen sou ti bout zile a. Li pa kwè. Lè maladi antre nan kò fizik sa, li gen yon travay ke l fè anndan an avan l soti deyò. E lè kò fizik la pèdi rezistans, Li bay legen. Kounye a ou pral kouche, ou pral lonje, ou pral tann lanmò w kounye a. Men si sòlda yo fèm, yo djanm, si kò espirityèl ou, ou gon adaptasyon avèk kò espirityèl ou, ou toujou ap medite. Paske sa k pral rive a, yon sèvitè ou sèvant ki toujou kanpe sou liminasyon l, k ap liminen chandèl li, li gen pou l wè l. E m ap di nou sa byen, yon moun ki rete nan liminasyon, epidemi pa ka tiye w. Paske, gade, kò espirityèl la kouvri kò fizik la. Gen de maladi ki pa ka pran w, paske kò espirityèl la kouvri kò fizik la. Gen de moun y al bare pou yo tire yo, epi moun nan k al tire l la pa wè l. Li pa wè l non. Li ka menm mande moun l al tire a pou moun nan ankò. Rezon an, kò espirityèl la kouvri kò fizik la. Nan vwayaj astral yo, nou konn tande gen anpil moun k al anba dlo, ki fè 90 jou. E gen de moun ki konn di yo vwayaje nan mond envizib, yo wè a Lisifè, patati patata. Men èske se vre? Ou wè kò espirityèl ou nan vwayaj astral la, kò fizik la gon kote l ke l rete. E gon nonb de tan ke kò fizik la ka pase. Depi l pase nonb de tan sa, gon bagay ki rele dekonpozisyon, l ap dekonpoze. Si e sèlman si ou pa yon moun ki kanzo. Si w resevwa kanzo, enben ou ka vwayaje avèk kò fizik ou. Gwo koze wi. Si w resevwa kanzo, si w se yon moun ki kanzo, ou fè 90 jou nan djèvò, ou ka vwayaje avèk kò fizik ou. E la nou pral jwenn sa ki rele dedoubleman. Lè moun nan li menm l ap dedouble. Ou ka wè 7 mèt kalfou janbe malè nan estidyo a. Lè sa gen yon bagay ki rele dedoubleman. E pou sa fèt, fòk ou se yon moun ki kanzo. Ou pase 90 jou nan djèvò. Kò fizik nou ka dedouble an 7. Men 7 kò sa yo ki parèt la, èske tou le 7 kò sa yo ou ka touche yo? Non, ou pa kapab. Ou kapab wè moun nan, 7 moun nan kanpe la. Men se yon sèl kò ke ou ka touche. Kò ou ka touche a, se kò fizik la. Enben, si se atake ou vin atake moun sa, kò fizik la deja deplase. Se kò k ap domine w yo ki kanpe devan w. Moun nan gentan byen lwen. Kò nou gen anpil enpòtans. Nou pa kab jwe avèk kò nou. Fòk nou konnen pou ki rezon nou mete zanno a nan lang nou, nan nen nou, nan zòrèy nou. Fòk nou konnen pou ki rezon nou fè koup sa a nou fè nan tèt nou an. Stil sa ke nou wè yon jwè foutbòl fè la, nou fè l la, fòk nou konn rezon an. Paske ou pa fè anyen pou anyen. Kò nou se peristil pou lwa yo vin pyafe, vin danse. Gon fason pou kò nou ye, oungan manbo yo. Gon fason pou ye. Paske lè kò espirityèl ou kouvri w, gen de maladi ki pa ka travèse kò fizik la. Jodi a nou pa gen leta ki pou reponn avèk kowonaviris. Nou pa gen doktè. Grenn doktè ke nou genyen yo, depi maladi a kòmanse anpil nan peyi a, y ap mawon. Men kisa nou pral fè? Èske yon oungan, yon manbo ka mawon? Non. Paske yon oungan, yon manbo, li plase pou l sèvi tout moun. Ou la pou trete maladi. Ou pa ka pran maladi pou w ap kouri. Gon travay trè enpòtan ke oungan ak manbo yo pou nou fè jounen jodi a nan kowonaviris la. E m ap garanti nou, mwen menm Maitre Kalfou Jean Bemalè, depi Leta vle, mwen menm Leta ka ban m reskonsab yon moun ki teste pozitif pou m eseye fèy sou li. Paske si gon peyi an Afrik ki dekouvri amwaz, se pa sèl amwaz ki ka fè tretman kowonaviris la. Emisyon Nou Rasanble se yon emisyon ki pral fè w konekte avèk tout enèji zansèt nou yo. Yon emisyon ki pral ede w jwenn limyè a ti bon Legba a. An nou fwote fwon nou ansanm nan ti bout limyè pa w la, ti bout limyè pa l la, ti bout limyè pa m lan. Lè nou kole yo ansanm, n ap vin jwenn flanbo a ti bon Legba a. Paske vodou a pa yon relijyon. Kò nou gen anpil enpòtans. Nou pral pale de kowona. Kisa? Kòman nou pral fè batay avèk viris sa a? Nou salye Prezidan Marie Ange ki fè nou sin. E nou salye yon zanmi k ap koute nou Gwadloup, ki se Fred. E Fred, nou salye w. Se Mèt Kalfou Ayibobo Savalouwe. E nou tande, nou wè kesyon an, e nou pral reponn ou aprè poz la. Mèt Kalfou Janbe Malè.